Mesye, dam e mesye, yon gwo salitasyon pou nou tout. Pa bliye ou sou chanèl pa w la ki se Kòl Enfo TV. Ou menm zanmi m ki poko abòne ak chanèl la, pwofite fè sa, abòne ak chanèl la, kite yon kòmantè pou nou paske se sèl fason ou ka ede nou ansanm avèk travay la. Zanmi m, nou vin pote pou ou pi gwo prank k ap fè aktyalite jounen jodi a nan Pòtoprens. Ebyen zanmi m, pran ti chèz ba w, rete chita ou pral tande koze. E nan moman n ap pale a la, se ke chèf gang Vilaj de Dye a, Izo, baz 5 segond lan, li aktyèlman Gran Ravin. Wè, yè n t ap poze kesyon an donk nan emisyon Maten Deba. Ebyen, on a eu donc l'information hier soir. Izo Gran Ravin. Men Izo mal alèz. Oh, c'est normal. Kòman l pase? Kilè l sòti? M pral di w kilè l sòti. Ou pa konn kilè Tout bagay sa yo. Izo mal alèz. Gwoup mesye ki rete nan Vilaj de Dye yo, se gwoup mesye ki fè pati de premye sèk Izo yo. Sa vle di ke se pi bon grenn li yo, pi bon. Gang avec lesquels le gang a été formé. Jisteman, antouraj imedya li yo. E fò w wè ke se yo k ap mouri kounye a. Se yo k ap mouri kounye a. Poukisa Izo mal alèz? Paske se pa pwoblèm dòmi ke l genyen nan Gran Ravin. Ni pwoblèm manje ke l gen nan Gran Ravin, se ke misye kite lakay li. E misye gen zam lakay li a, li gen lajan, plis li gen bijou. E nan moman la, ekip misye a redwi totalman. Ti ekip ki rete a, yo pa anpil, snaypè ap touye yo. Snaypè ap touye yo. Se sa fè m te di sa nan Maten Deba. Gon opsyon Izo ka bay tèt li, egalman Ti Lapli, Vitelòm e Lanmò 100 Jou. Remèt tèt nou lapolis, men la gon pwoblèm. Paske remèt tèt ou lapolis la, a moun nou konn di l yo, yo pral fè touye nou nan prizon an. Paske lè w rive lapolis, ou pa ka pa pale. Fò w di kiyès ki te konn ba w zam. Fò w di ak kiyès ou te konn dil. Fò w di ak kiyès ou te konn vann dwòg. Poukisa nèg yo pa tou ede peyi a yo fini? Tou pale, di tout sa nou konnen. Pa konnen, kòn nou toujou live. Moute live la, envite pèp la nan live la. Tout pèp la pral swiv nou epi di bagay la jan l ye a. Ou sonje m te di w ke lapolis. Bay non yo. Lapolis te fè yon erè. Nèg yo te neglije Matisan 1. Paske lapolis pandan l ap antre nan Vilaj de Dye, li pa pase nan menm wout ke nèg yo abityèlman konn pase a, ke m te di deja. Kounye a se kraze, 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 kraze kay, fè arebò, arebò, arebò pou lapolis antre. E jiskaprezan lapolis okipe Vilaj de Dye. E gon dènye bato la a ki fèk debake la a, donk nan riv Vilaj de Dye. Rambo. Rambo. Rambo wi. E pa detonasyon k nan bay. E pa, mon frè. On lòt nivo nèt wi. Pa gon okenn jan. Bon se non la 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 pa gen Madam mesye, pa gon okenn jan pou Vilaj de Dye pa delibere. Pa gon okenn jan menm. Non la se FINI. Kounye a lè lapolis pa gen tan kontwole Matisan 1, se la Izo lage sou 2 prado avèk 2 motosiklèt. Kounye a lè blende a wè se Izo k lage, yo gen tan desann, yo gen tan elimine 2 nèg ki sou moto yo. Se bon pye Izo ki fè l gen tan rive Gran Ravin. Paske lè Izo lage a, l lage avèk 2 prado, epi 2 motosiklèt, 2 nèg ame. Kounye a blende a kwaze avè yo. Blende a fann tèt 2 nèg ki sou moto yo. Kounye a letan pou l gen tan fè estrateji pou atake Prado. Epi Prado gen tan monte anlè Gran Ravin. Se nan kouri sa Izo ye. Donk bagay la pa fasil menm pou Izo. Paske misye gen kote li antere lajan lakay li. Fè antre antre tout. Wi li evidan. Gen de kote misye gen zam. Yo pa kay labank. Yeah. Jisteman. Gen de kote. Nou t ap di sa. Gen de kote misye gen zam. Wi. E w ap wè nèg k ap mouri, k ap mouri la yo wè, se nèg ki pwòch misye yo. Se tout nèg ou te wè ki nan videyo mizik misye yo. Tèt chaje. E tout nèg sa yo wè k ap mouri nan jodi a la. Esna, se pè maten. Misye oblije mouri tou wi. Kòm gen enfòmasyon, kòm gen enfòmasyon maten deba pa ka bay, pou nou pa frajilize lapolis la. Gen de bagay ou konnen ou pa gen dwa di. Pè Maten. Non, sou rezèv. Pè Maten. Gon douzèn de snaypè atè a la. Pou Vilaj de Dye. Lapolis la gen bagay, gen bagay nan men. Lapolis la gen bagay nan men. Kite l mache. Gade. Djaz la ap byen jwe, kite l jwe. Douzèn snaypè. Lapolis ap byen frape, kite yo frape. Gen de snaypè ki jis mouri. Gen de snaypè ki jis mouri. Bon, ou wè sa m lage yon ti bagay nan men nou. Gen de snaypè ki jis mouri. Epi ki la k ap travay. Lè Gary Henry di ke 18 me l pral fè emisyon nan Vilaj de Dye a, se paske jisteman nou menm nan laprès la gen enfòmasyon ke n te genyen. Men sof ke Guerrier 18 me a e demen l ye, m pa kwè n ap gen tan non. Oh, misye konfime l prale. Yè swa, misye anonse l ap la. Bon, amwen ke Rambo. Demen maten, misye. Amwen ke Rambo aswè a. Non, Rambo ap byen frape. Depi, amwen ke Rambo aswè a fè dènye travay la. Non, yè swa sa te anba a, se yon lòt bagay nèt. Amwen ke Rambo aswè a fè dènye travay la. Avèk mesye e ki sou blende yo. Dènye travay la fèt. Epi pou Vilaj de Dye libere. Madam, mesye! Vilaj de Dye libere, nou pral gon lòt ti malekonn an Ayiti. Malekonn se boulva an Repiblik Dominikèn nèg yo fè bò lanmè a. Non, w ap pale kote nèg dirijan, nèg ap panse peyi men. Vilaj de Dye libere, Vilaj de Dye vann deja. Sa w di m la a? Ah. Ayiti, Ayiti se yon peyi ki vann moso pa moso wi. Non, yon gwo bagay ou di la. Vilaj de Dye vann deja. Deja, deja. A kiyès? Deja. M pa ka ba w non moun nan. Oh. Vilaj peyi nou. Ti bout tè papa Desalin nan, kòmsi nou pa ka konn kiyès ki Anba lavil la pa vann yo ba li. Anba lavil la pa vann deja. Ban nou non an. Anba lavil la pa vann deja. Kilè w. Ekspwopriyasyon fèt deja wi anba lavil la. Non men sa m sonje te pou te konstwi site, sa rele site, kijan site de la repiblik e pa bagay sa? Wi Lamòt Mateli te gon pou. Vilaj de Dye vann deja. Yon pwojè. Ou di la. E se pa sèlman Vilaj de Dye ki vann. Gen anpil kote nan peyi a ki vann. Gen anpil pati nan peyi a ki vann deja. Nou konn pati sa. Men vilaj la nou pa t ko konnen l non. Non vilaj la. Ou di la. Vilaj vann deja. Ou pa konnen si gon pati nan Kwadèboukè k vann tou? Wi, wi, sa n konnen l. Ou wè patnè a gon pati l achte, dan menm jan nan Plato Santral, ki jan Clinton yo achte, wi, Clinton prèske pran Plato Santral. Wi, lòt bò a, lòt bò a, Jakmèl. Mwen bay pwoblèm, bay pwoblèm ke yo vann. Bay pwoblèm ke yo vann. E kisa ou pral fè ladan? Son grenn pwoblèm m bezwen se ke peyi a devlope mon frè. Yeah, se kisa ou pral fè? Èske sa ou pral fè a li vann, l ap pèmèt ke bèl bagay, bèl pò, bèl otowout. Yeah. M pa gen pwoblèm menm. Bèl boutik, bèl bildin. Kòmsi moun ka travay, moun ka viv. M pa gen pwoblèm sa menm. Mwen te mèt vann tout nèt. Sa nou klè sou sa frè. Donk vwala donk la sitiyasyon madam mesye. Donk e di ke an jodi a, an jodi a a dimanch, si operasyon lapolis yo ap kontinye a ritm ke y ap kontinye kounye a la. Sa ke n swete. Ann jodi a dimanch, Vilaj de Dye ap libere. On fwa. On fwa. Paske nèg ki rete yo, yo pa anpil. Nèg ki rete yo, se nèg ki fè pati de sèk, de premye sèk de Izo e gen ladan yo ki gentan mouri deja. Kiyès ki mouri? Gon Soso. Soso ale li menm. Wi. Soso ale. Gon lòt ki pran bal la. Gon lòt la ki pran bal. Li gon non dwòl wi. On pakèt non. Li blese. Man kot kòman kot nèg yo jwenn non sa yo yo bay tèt yo? Pakèt non dwòl, biza. Mè wi. E yonn ki rele kòman kòman. Tèt pa dwat. Tèt pa dwat. E bay mwen ap mande ba Kadoze. E yon pakèt bagay nan Kadoze, e bay mwen misye ap mande bal non yo. Tèt pa dwat pran bal. Non men Louko, m pa konprann sa w di a. E bay mwen mande ba non. Tèt pa dwat pran bal. Ah, yon pakèt, yon pakèt non. Soso mouri. Wi, Soso mouri. Men gon nèg ki.